Alpha, pran grenn pawòl sa, m pral moutre w kòman w pral fè fanm nan tonbe pou ou, kòman w pral fè bebe a damou plis. Di l sa konsa, Alpha. Bebe, ou pa sèlman lanmou m, ou se pi bon zanmi m tou. Baby, mwen vle w konnen ke ou fè lavi m pi bèl, pi fasil. Chak fwa mwen bò kote w, mwen santi m gen tout bagay mwen te janm bezwen. Mwen pwomèt ou, mwen p ap janm sispann renmen w, respekte w epi soutni w. Ou se tout bagay pou mwen, e mwen vle w toujou sonje sa, baby. Je t'aime. Ok, Alpha. Wè, apati de pawòl sa, Alpha, m garanti w, fanm nan ap vin gen yon kontantman k ap anvayi tout kè l, frè m. Paske se pa tout gason k ap gen kalite mesaj sa pou lage nan kòlèt yon fanm. E sa fè ou menm ki gen chans jwenn li, se lage l nan kòlèt mennaj ou. Èske w pa kontan? Si w kontan, kite yon like. Si w kontan, kite yon grenn kòmantè. E si w poko abone, abone epi fè sa. Epi m ap vin avèk plis pou ou toujou. Ey Alpha mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Ebyen jodi a m gen yon bòn nouvèl pou nou. Alò n ap gade kont TikTok sa nou wè sou ekran an la. Nou menm, si nou ta vle yon kont TikTok achte, bon, kont TikTok sa se pou vann. Li pa anpil kòb. Ou ka peye l ant 5000 goud, men selon ou menm, si gen kèk ti negosyasyon, petèt n ap negosye kanmenm, ou ka pa menm peye l 5000 goud lan, ou ka peye l pi piti pri. Sa vle di, ou menm, si w bezwen l, ou mèt kontakte m. Si toutfwa ou pa bezwen l, ou gen yon zanmi w tankou ki bezwen l, ou panse k ap gen bezwen kont TikTok, voye l an kontak ansanm avè m. E w ap wè nimewo a sou ekran an, ou gentan konn pri an deja, n a kontakte m, epi tou pou nou te ka jere sa. Avantaj ki gen, e menm videyo m yo, ou ka pran w lage sou li. Menm videyo m lage sou YouTube yo, ou ka lage sou li pou agrandi kont TikTok sa plis. Nou ka remake ki valè abone l ye, e nan yon ti kras tan posib, mwen fè tout abone sa. Se paske videyo m yo vrèman mache sou li. Si w ap gad nan prèske dènye videyo m lan, li gentan 8000 vi konsa. Bon, sa se yon bon kont TikTok k ap mache. E sa fè ou menm, si w bezwen l, kontakte m. Bon, ou gentan konn pri an yon ti kras kòb. M ap tann nou tout. E mèsi a chak moun ki ta vle kontakte m, ki pou achte l.